ye. Mwen menm m gen don pou m chase demon, pou m geri malad, pou m pwofetize, pou m di sa k ap vini, sa k ap fèt. M tande pow! M antre nan biwo m kache. E de chantè pale. Pastè k ap di kretyen yo Bib la se zam yo a, di yo Bib la se lapawòl pou sove yo. Sa se yon bousòl pou konn kòman pou sèvi Bondye. E pa zam li ye vre, li pa ka tire. Sa pa ka bloke Galile, yon Galile ap pèse l. Ou mete l nan fon konsa, yon Galile ap pèse l. Menm jile l pa. Eske nou wè koze mesye? M di pastè ki gen foli di Letènèl voye yo nan misyon pou yo pran fidèl pral atake gang yo, pa fè bagay konsa paske kote n prale a gen kretyen tou. Si Jezi bezwen atake gang yo lap fon pastè nan zòn nan atake yo. E pa nou menm lap voye. E nou tout se pou Jezi a n ye. Ou pa ka panse w gen lafwa ou kretyen pase tout moun ki gen. Imajine w, gade kote yon gang jis ye kote li a la, pou se mwen menm pou Jezi ta pran la a. E Jezi gen kretyen tout kote nan peyi a. Ou konprann wi? Si Jezi sispèk gang nan pa bon pou li kote li a, sa Jezi ap fè? L ap pran pastè nan zòn nan, l di pastè, al priye ak tèl gang. Bon, mwen menm ki an fè e mwen l ta chwazi? Fò nou sispann bay manti sou do Jezi. Lè Jezi pa voye nou, kesyon n ap chante Jezi voye m prale. Kot, pa chante chante sa ankò. Moun pa ka fè misyon. Moun pa ka fè misyon. Si gon moun ki anvi ale nan misyon, ou gon revelasyon pou fè yon misyon yon kote, kòb ou te pral peye machin pou te manje a, fè yon transfè avè l, voye l bay yon pastè Jeremi, yon pastè Okay, yon pastè Matisan, yon pastè Fontamara, yon pastè Kanaran, yon pastè Vilaj de Dye, yon pastè Tòsèl, l ap fè l pou ou. Ou pa bezwen ale. Pa al vin pran pòz gran lafwa w. Pran pòz se ou ki te wè ak Bondye anvan tout moun, pran pòz ou se gen gwo don pase tout moun pou w ka fè moun wè. Se tèt ou pral fè plezi se pa Bondye. Nou genlè panse Jezi ki te arete l la e kapab li pat ka batay. Jezi te ka batay wi. Jezi te ka goumen avèk sòlda k vin arete l yo wi. Men Jezi pat vini pou l te batay avèk nèg a zam. Se kont yon fòs demonyak li te vin batay, kont yon sistèm li te vin fon ti pase men nan sistèm nan. Jezi vini li pa retire anyen non. Li pa goumen a okenn nèg, li kite nèg yo ak tout zam yo nan men yo, ak tout epe yo. Malgre sa, gen yon disip ki koupe zòrèy Makis, Jezi kole zòrèy la, li di non. Si Jezi te vle batay avèk nèg yo, li te ka efase yo, yon lejyon te ka sot nan syèl efase lame women yo wi. Non. Se pa sa Jezi te vin fè. Menm jan tou, menm jan tou, pwotestan, tout fòs, tout batay n ap batay la se kont fòs envizib. Se pa kont fòs vizib. Kote ou kite lakay ou, ou pral batay avèk Vitelòm. Ki ba pwotestan w ye? Èske Vitelòm anmède w? Kounye a w kite lakay ou, pran fidèl ou mete devan, ou pral Vilaj de Dye. Ou pral dechouke nèg a zam. Oh, gad lavi. Tèlman nou mal konprann lapawòl. Pastè kap di kretyen yo bib yo se zam yo pa dil di bib la se pou la pawòl e paske yo panse se zam ki nan men yo fè yo fè yo pral anfas bandi yo pastè kap di kretyen yo bib la se zam yo a di yo bib la se la pawòl pou sove yo sa son bousòl pou konn kòman pou sèvi Bondye e pa zam li ye vre li pa ka tire. Rèd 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 mèt la rèd rèd. Saw wè a la Kretyen, ou mete l nan fwon la paske w pral bloke yon galil. Galil la ap fann li pase sot dèyè wi. Ou mete l nan lestomak ou la di o non de Jezi, m pap pèse. Eh eh! Yon galil ap fè yon ti tou la, yon gwo tou a dèyè. Souple manman m yo. Se kretyen nou ye, nou pa tout batay nou se kont fòs demonyak, kont satan, kont dayè menm kont satan m pa vle nou goumen. M pa vle nou goumen kont satan non. Ou konn poukisa? Nan sèvis yo, nou site non Satan plis ke n priye. On jèn ap fèt k ap dire de 3 zèdtan oubyen 4 èdtan, yo site non Satan plis ke Jezi. Oh, gad lavi. Kòman on pastè konn non tout dyab ki genyen, li pa konn non zanj yo? Pastè a la li tout depi se dyab ou konnen ki gen nan sous dlo, nan pye bwa, nan kafou, nan bitasyon, nan se li konn non tout. Mande l non zanj yo. Mande l konbyen gwoup zanj ki genyen li pa konnen. Mande l konbyen zanj ki genyen li pa konnen. Li pa konn anyen. Li konn sa m pèdi nan dyab. Kite dyab regle bagay dyab li pa regle bagay Jezi m. Rèd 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 mèt la. Rèd rèd. Dèfwa nou menm pwotestan nou tout sa yon pastè di nou di amèn. Kòman w konprann? Sèvitè Bondye w ye, ou pase men w atè, ou pase men lestomak ou pral anfas yon galil. Ki istwa? Ou pase men w atè a, ou pral anfas yon M4. Rete! Si se pa solèy la yo limen deyò, se yon pwojektè. de chantè pale. Kòman w pase mò atè w pral anfas yon galil la? Men fò n gen bon sans tou, antanke kretyen, fòk nou mete tèt nou nan, retire tèt, bon sa k anndan tèt nou? Nou tèlman fàn. Jezi wè lanmò l kriye pou lanmò l di wi Jezi li di pèmèt papa efase lanmò a pou mwen non ou menm ou wè lanmò ou pote kò w ba li. E mwen menm m gen don pou m chase demon, pou m geri malad, pou m pwofetize, pou m di sa k ap vini, sa k ap fèt. M tande pow! M antre nan biwo m kache. Vòlò e! E vòlò e! M ap ret bay touye m wi. M ap ret bay touye m. Non, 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 m ap ret bay fizye m. Non, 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 m ap rete. M ap rete, wi, m ap rete. M ap rete pou m ka montre nou m se brav. M se yon kretyen ki brav. M ap rete, wi, m ap rete. M ap rete. An, an, ben, ben, ok, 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 ok. Pou m, pou m pa kouri. Nou gen lame Dayiti. Li pa janm desann Vilaj de Dye. Nou gen bri, li pa desann Vilaj de Dye. Nou gen swat, li pa desann Vilaj de Dye. Nou gen katim, li pa desann Vilaj de Dye. Nou gen polis krèm yo, li pa desann Vilaj de Dye. Nou gen ankò, nou gen simo, li pa desann Vilaj de Dye. Nou gen ISGPN, yo pa desann. Nou gen idmo, yo pa desann. Nou gen nèg acha, yo pa desann. Mwen menm avèk pwotestan m pase menm atè m di nou devan. E de chantè pale. Mwen menm kote w map priye avè n nan la. Ou map priye avèk nou la jezi ap vini la mizik la bon m ranpli. M tande pow take bare ap mwen. Eske nou wè koze mesye. Kibò premye moun kap kouri a e mwen map rete pou n ka wè m oh pou n ka pou yo ka pale de mwen a di pastè sa brav li pa pran anyen non li gen gwo don epi yè mouri mouri pou de toujou. E de chantè pale. Silvouplè Menm nan jèn wap vini, menm lè w konn se gerizon map fè, depi yo di w zòn nan pa bon pa pran l, pa fè brav ou. Pa vin fè brav ou la. Paske gon, gen, dan lavi gen jou k pa jou. Si m angaje, pandan map di w sa, si m angaje, m gen difikilte antanke kretyen, m pa gen kote m pap pase non, bon m angaje. Ou panse si m angaje pou m pase Kanaran m pap pase, map pase tèt dwat, lè sa m angaje. M gen pwoteksyon tout kote. M pap desann Matisan a pye si m angaje. M pral nenpòt kote a pye si m angaje. Men m pa pral tante Bondye. M pa pral ofanse Bondye pou m al fè moun kwè ke m se pastè tout bon vre, pou yo ka di m s on gwo pwofèt. Gon pastè, gon nèg ki bay, ki pwofèt, ki gen foli. L al nan bay ti lapli, nan kenbe zam, manyen zam. Lapolis arete l, li fè dezan prizon wi. Nan foli wi. Mwen menm. Nan pran pòz pase men nan tèt bandi, bandi e zanmi l. Ah! DCPJ arete l, pwofèt la fè dezan nan prizon wi. Mwen menm. M pa lèlmi a oken bandi, men nou pa zanmi tou. Rèd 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 mèt lan. Rèd rèd. Kote w wè m di w kretyen pwotestan yo, sa s on bib ki nan men m lan la, sa se lapawòl ladan l pa gen gachèt. Sa pa gen gachèt. Pou l tire yon bal se sou satan l ap tire l. Ah sa sa ka fè izo ah Pa panse sa ka fè pa ka fè vitelòm yon may.